apre neg akzam nan koalisyon viv ansam, demoli komisaria kabare, lage l platate pa joun geye yon pozisyon ofisyel ki pran pou sekirize arondisman akaye. An pil obsevate nan komine na deklare, sityasyon sa, geye gro impak sou komine akaye, Ganyo pasispon atake kabare Fok la polis aklamè Mete bazyo nan komin si la Pou ke o kapab ge kontrol Tout de komin yo Donald Trump fe vitwa Yer swar, Kamala Harris Pat pale Lapge pou l pale, jounen jodi ya Se Cedric Richemont Ko prezident kampay li Ki te fe anonsa Trump pou de la vitwa A pati de janvye kap veni la, se li menm ki pral ge kontrol mezon blanche. Ay, ay, ay. Bon, fwese sa so byen eme nou rappele nou ansanp de dosye ki tap pale nan mouman chanpte nan kapay. Ebyen kounya la. E koun anpil e, sitwayen a isye ap imajine, alon ge ta komanse ap reflechi pou mbyen di, A pati de janvye kap vini la, e yap komanse ramase ti paket yo, kite les Etats-Unis d'Amerik. Bon. Fransese bien eme, koze yo komplike. Lem doudo se yo komplike, me sa pa pa empeshe, nou bay fwere lakse nou yo, kek ti konsey, gen an pil moun ki te vin ni nan Biden, konsato gen an pil moun se nan kesyon CBB-1. Ma braple ou, dan nou tchomp, prezident pou yon dezyem fwa, ouz Etats-Unis d'Amerik, a laj 78 lani. Ok. Donk, e lape ekstrememan importan, par ekzamp, mwen konen gen pil moun ki debake os Etasini jiska prezon e yo pokou travay. Bon, mba konen ki sa yo pral fe padan denye tan yo la, l'ekstrememan importan pou mwen konen koman ap jere konou paske sou travay nan peyi ya ou gen kat travay. Sa ve di la, ou patisipe nan nan ede ekonomi peyi ya. Ok, sa ekstremement important. Ou rentre nan peyi ya, e yo bo papye, ou travay. Sou travay, l'etap pratipatipal la, sou pral gen dejan kanmen, fo peyi taks. Ok, sa ekstremement important. Nan sa sa, me chèr kompatriyot, e mwen konen tou gen kompatriyot nou yo, depi yo debake, Et puis, ce côté qui aide, qui a toute aide, ou là, vous venez sembler avec les gens qui vient embarrasser le pays. Vous ne venez pas de l'aide. Même si vous avez un coup de main, la situation difficile, vous entrez dans le pays. C'est très bien. Mais pour arriver, quand même, vous avez une social sécurité. Et vous avez un travail. Vous avez dit, il faut un travail. Quand vous avez un dire, vous ne pouvez pas jouer un travail, Le travail difficile. Ou fon travay, ou mounge kat travay la. Ou ap degaj ou. Donk, imediat moun tentre, se gade koman pou pale lernan, e pi degaj ou, mouske, pou jwen travay. Ok, sa ekstrememan importan. Kon ya la, si to ay a isyen ki eskri nan tout program yo, ou ka komprende ke ou te fek vini, ge de support ke wap bezon, etc. Men imediat moun komanse travay, pa vre, Ou ap fè ti brasou, ou parete sou kont l'Etat, ou chè chè travay pou fè. E la pe ekstremèman importantou, pou la dènyè tan yo la, chè ke, sou te pasan ba an limye, ou te gen tike, ou te fè kek malè dve avèk la polis, jè re tè tou, jè re tè tou, respektè la loa, respektè tout bagay net, jouè tout sivis. Ok? Sa ekstremèman important. Sof ke, e danot chonp prezident pou yon dezyem fwa, map kle ansan ma vaw, gede de zot kap pase nan peyi da iti, mpa kwe yon ap fet mem jan. Lem dzou mpa kwe ap fet mem jan, se pa paske prezident republiken pral pran pou les Haitien, non? me kamen mwen konen Dirijan nou yo kap do do me ya, ki pa pren responsabilite yo, chon pa se re kras, ge de bagay lap di yo, mba se nap souke kon. Biye ke defwa nou reme fe ront se vi kon le, oui. Ok? Biye ke defwa nou reme fe ront se vi kon le. Ye ekstremement important. Nou kounya la, se moun kap deside pou nou, yo jan ken tap eksplike sa yer, ansanman vek Marcus, kit se Chomp ki prezident, kit se Kamala ki prezident, se koman nou menm nou pral kompote nou, ki model politik ke nou pral fe, menm jan tout lout peyi ap beneficye, yo ap fe lobby pou avansman peyi yo, ki sa nou menm nou pral fe, pou nou beneficye, pou nou avansman ansanman vek peyi nou, pou nou gen sekurite pase peyi. Sa freze sebyen eme, pa ge portan soti de la fok gen sekirite nan peyi ya. Ok, sa se klen. E non selman sa tou, pou nou tabli yon plan sekirite pou 10 an, gade koman nou pral devlope ekonomi la kay nou, koman nou pral plante la ten, koman nou pral jere kesyon edikasyon an, men an pwemye lye, sa ki ekstrememan importan se kesyon sekirite ya. Dok men chèr komatriot, map klen ansan ma vek ou, E chan prezident, s'il vous plè mes chèr compatriote, gade koman nou kap ap jèri tèt nou, evite fè malè dva la polis, respekte la lwa, moun ki pap travay yo, aranjè nou, moun kap fè de zot nan peyi ya, aranjè nou, fon tit chè ke bagwa an nou pou konen sou pa dwe l'Etat kek ti kob sou pa vyo lon lwa san ko pa kone, sa ekstremement epotan. E non selman sa tou, moun ki sou tout lis edyo, gade kom an nou ka jiri sa. Pase ke sou vin nan peyi moun yo patrava, se manje selman wap manje. Ou nan tout ed. Ou gen ti katsen si, ti katsen la, ti katsen lot bo, roke okay, m kopren. Men, ou pa ka fe vyo la dan, Il faut aider l'économie pays à tout. Il faut payer taxes, il faut le travail. Il faut payer l'État un petit coup de main. Il ne faut pas seulement observer ou, ou pas venir embarrasser les pieds. Il faut le chercher la caille ou c'est vrai, faire à pas de bon, compliqué, sécurité, etc. Et bien, si vous rentrez dans no le pays, il extrêmement important pour aider le pays à passer à vivre ça C'est important, mes chers compatriotes. se defwa gede moun ou kon kwa ze ou djou konsa, yo geti kat se si yo geti kat se la yo fien bon, mbajan mwen moun ki biti te a les Ameriken yo fien nan kesyon et konsa e map kle ansanm avon e mwen kwa ze ansanm ak yo bon nan tout sosyete kon gen parise mwen kle ansanm ak yo men nan zon ke mwen pase mwen kwa ze ansanm ak yo Se moun ki kwen an travay, se moun ki leve bonen. Lèk Le lèk lèk ekstremèman impotant pou nou souke konou, mè chèr kompatriot. E frè se sa mwen emè ki te mè eksplike ou yèr, mwen tap tande Premier Ministre Garikoni ki debake nan peyi d'Haïti ki te aksepte pou l'vin Premier Ministre. Garikoni ap plèye Sakre te pou gari koni pete kriye al piti. Pou ki rezon mdi sa. Misye si a plen takouti moun piti. Misye si praskeme ta jenou. Takou moun ki wapen a kafe ap distribye pi yo pabali. Ouwi. <laughs> Kominote internasyonal la. Zomi peyi da iti yo, nou te promet mwen tan, nou te promet mwen se si, nou te promet mwen se la, jiska prezan, nou pa koban mwen anyen. Se kwa l'istwa? Se kwa l'istwa? Ou te vin premier ministre, se pa sko te gon plan. Ou pa ka vin pou responsabilite kon sa, e pi se sou moun sel moun konte. Mwen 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 toujou di nou sa. Ou pa ka djou pral met sekurite la kayou, pou se sou moun wap konte, sa pa fe sens. Ou pa ka di peyi ou gran gou epi, se sou diri tay ou an wap konte, fiel nou wap pete. Moun poko chan moun peyi sou la te, devlope ak ed. Ed giyes, ed zami, ki zami, gran peyi yo, gran pwisans yo, sa k fe yo gran pwisans. Se paske yo mete piye sou kou divers lot ti peyi. Ebi kouni alo pral dim ed peyi sa yo pral devlope peyu. Ki peyi? Ed peyi sa yo pral met sekurite. Ki sekurite? Dim ki peyi an Afrik? La Frans depi 1900 jamen abay ed pou devlopman ki devlope. Jusk aske Ibrahim franse sobyen e me vin pran tet peyi ya pou di la Frans flankode yo. E sil vou ple, pande yo a plonjou, on, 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 On mòsò pen ba ou, yo mèm se founò, yo ap remase ambate lakay yo. Yo ap remase sankanpe. Yo fè vi yo, ap finanse lame ak la polis pou batay kont terorist, e pou dansè mèm beyi sa yo, kat bayi terorist yo zan, pa chanmge la pen, pa chanmge sekurite. Yo ap negosyan san mak terorist yo. E pi gwo kompa yi lakay yo, ap fouye ambate ya, yo ap remase. Yo ap remase, yo ap remase, bakayit sankanpe pe, pe payisyen. yo ap ramase lò, yo ap ramase iridjom, yo ap ramase, yo ap eksploate resous peyi ya, e bi yo djou yo ap batay kont terorist, ki yas ki me terorist lankon? O jounen joudi ya, wap gade, jen nga sonsa ki se Ibrahim ki kampe, kap travay la te, kap sensibilize sitwayen yo, la me ki nan peyi ya, Se pa selman sitwany yo kap travay nan ouwe soldat la me yo tou yo ap travay pep Aisyen. El pran desisyon nan l'ekol yo pou yo fe formasyon pou ti moun yo, formasyon militer. Pou ti moun sa yo leve ansama vek sentiman patriyot la an dan yo. Pou yo reme peyi yo, pou yo respekte peyi yo, pou yo travay pou peyi yo, pou yo batay pou peyi yo. Voilà. Ou pa ka goun peyi epi kounya la, se mache wap mache mande, e gen bagay nan peyi apoun met sekurite. Se pa la jank manke, se pa moun ki manke, gen ten nan peyi ak pou plante pou gen manje. Gon seri de peyi sou la te, ne pot si gratete boum gaz. Sa pa fè yo pov pou sa, sa pa fè yo ap soufri, yo pa ka manje pou sa. Or nan peyi da iti, nou ge on milyon ek tatè ki kapab fè manje. Medan matmoazèl zè mèsyè, se selman sekat mil ki plantè. E preske demi milyon haitien ap mouri nan gran gou, gang tout kote. Parce pas se pa abliye, le kon fè de mande, bo kote yon zanmi. Zan mi yon ge problem pal? Sa kapab rive nan mouman, li te fikse pou l deke se la jan, pou l longe ba ou, pou kon kapab fe travay la kay ou a, li pa ka fel nan mouman, paske li vin go urjons, li, li pa ka pase problem pal la deye, epi pou l bol la jan, li pa ka kite mouman pal ate, epi pou la lantere mouman ou. Avan mèm foske nyan te debake nan peyi da iti, Mwen te di pep haisyen kon sa. Si foske ni a debarke, avan eleksyon les Etats-Unis d'Amerik, pa goken operasyon serye ki pral fèt. Jounen jodi a sa noue. Bagay la tombe da plon frezise. Ok? Nou tombe da plon pa gen wout pabwa. Poske Demokrat yo pa pral fon operasyon nepot koman epi bagay la vin gate pou vin bay republiken rezon sou yo. Fok eleksyon fin fet la kay yo. Yo gen afe yo yo ap jere, fok fokus sou sa. Malga wè blen ke yon te debak, ke yo ap batay pou chanje fons et cetera, bagay la pa pase. Ne koun ya la. A pati de janvya ki pral rentre, Son lot prezident, se republiken pep haitien. <laughs> e rappele ou, le pou la jante dekesse pou t'achete materyel, pou voyen nan peyi da iti, pou kesyon fos multinasyonal. Senatè republiken ou, yo, yo te kampe dan, yo te pran pil tan. Pase fok yo kalkile chak ti detay koman la jante pral depanse. Koun ya la. lè chanp monte li, mèm i pral kourizi, i pral dekese la ajan pou bet sekirite, ka le zon yon dan so, se degache, nou fè sa nou gè pou nou fè. Nou tout apren responsabilite nou. Nou tout apren responsabilite nou. Wap vin plen yon, wii, zanmi, se si sel, wap asume responsabilite ou. Pas kon ta aksepte pran job la, ou te konen situasyon an difisil, ou pa ka vin pon job sou kont zanmi, Ou pa ka pren medsine sou kote petat ma ou? Avan ou pren medsine, ou ge tan aranje ou, ou mete bagay nan kay la pou fe bouyon. Se pa ka le ou fin pren medsine nan le sa, wap cheshe manje pou manje, fiel wap pete. Nou pa ka fe pepla sa? Nan nou pa ka fe pepla sa nan. Kle, fa nou kopren sa. Ou te pren job la, asume responsabilite ou. Ou pa kapab kite job la. Kou nya gari koni apote nou plente pou l'internasyonal. Oui, yo te di nye banou se si, yo banou se la, dezole, yo pa banou le pep. A sa kwa l'istwa? Sa sa vle di? Mta reme kone? Yo te di ya banou, yo pa banou, bon, bon kote bagay la, di se ke. Mwen geye moun nan dom, leke nou chitan na planifiye operasyon avèk la polis, epi bandi yo ge tan okouran, etc. Mare moun yo! Sa ve di wakouran geye moun nan dom kap fè se pou baka mare yo, sou blof ou ye garikoni. Tout se yo se foutez, manti, manti. Sa se ton ap fè pase, sa se mastubasyon politik. Sa fè nou nan pregle, se pa kesyon peyi. An moun ou pa kadzim, ou te aksepte pren job minister agrikilti e pou page plan pou agrikilti nan peya pou ge manje. Se tan san tan nou wa ansanm avek le blan, divers organizasyon internasyonal nap feti foto. E pi apre, granpou a kontin yap multipliye. Chak kaf ou pa sa ou an sak diri ki make pam, ou an sak diri ki make nouriti pou le pov, ou an sak diri ki gen dedra potay wan ha iti sou li, ou pa ka koumbran sa ka pase ya. Yo yon pa p travay la te. Pou kant si te la, jen ap deke se, chak mwa, nap vole, nap gagote. Depi ton dat nou monte ya, 3 kanal kap fet nan departman do des, tap getan finin, tap getan aranje nou. Metè yon bankanpe pou peyizan kapab jwen mwayen, achete angray, etc. pou l plantè la te. Nan toutan sa yo nou fe apranse voye not konvo ke feradot la, mpa kache di nou, mèdam matmwazèl zi mèsyen. Tan sa yo, si nou te itilize l, nou di, ok, men ki plan nou pral monte, pou n dravay la te tap geta ga pil manje. Mka kompran nan la tibonit situasyon an komplike gen debaz gang. Men, Kote ki plouz ou mwen yo, peyizan di li pre pou l travay, an pila isi ap soti an Republik Dominiken ki tap travay nan jade ap rentre, an kadre yo, tou rentre yo nan kesyon plante la teyo, kebe nan lini sa, an kadre yo, bayon mwen ye, si son espas nan pou konstuit, pou nou mette yo dormi, mette ti kabane, et cetera, mette yo nan travay. Yo travay, sa ke yo fe a, leta goun pati yo, goun pati pou yo wan, pou yo okipe fom yo, jiska se ke yo kapap defon tet yo pou kont yo, leta plente. Men se pa sa kap regle. Chak moun ki vini na plenye. Populasyon a plenye. La polis a plenye. Premier ministre a plenye. Konsey presidansyel a plenye. Plen bay ki yes. L'internasyonal. Yo desu. Yo pat panse bagay la tap, fe tap fet kon sa. Depi an septembyotè diyo tap gen tan. Jiska prezen yo poko gen tan. Men ki plan ou menm ou te genye. Mache pran medsini zou kont petat maw. Lon prezidans ou peyi li pomet ou tan. Men. Tande bie, pou l'ajan deke se, se pa nan poch li, se pa sou a ka ont li li pral pran l'ajan vo e ba ou, go pa ket prosesus ki sipoze respekte. L'ajan sipoze deke se, selon sa la lo a di, aso kap deke se l'ajan e pot koman e pi wap rezi dan bakon. Se pa nan poch li la pran l'bay, se pon don la pfe. Li menm personelman, men si li di tel peyi ap ede tel peyi, go fason pou yo fete. E souvan li menm li ka di, fok l'ajan deke se, pi gon lot estitisyon ki, non, ki kwen se bagay la ki di, e fok ge plus eksplikasyon ki bayi. Fol pou kantite tan pou yo biye analize avon l'ajan soti. Pase si l mal fèt, lot ekip kap vinia, <laughs> yo ka trenon la justis. Yo ka meton an prizon. Se pa selman le, ko, le ou, ou, ou te responsaboule yon l'ajan ou, la ou disparet l'ou regla fow yon ka mette ou nan prizon. Yon l'ajan ki mal dekesè. Yon kontrol ki mal fèt. Kapab fè ou pran prizon. Ouè, ouè la plèye pou kè se yo travè nan veyi da iti, Makus. Mm. Lò ap gade, tel wage wopotinite nan peyi sa. A ah, ouye. Rapi l'opotinite. Sure. An peye okay, se, se kad len wopakri pou tra, pou investissement fait. Bon, ma pon simple exemple, avek fatra seulement, recikli fatra, de kompari ka pe fè reciklage nan okupyo de si de dechange fatra, nan pil bari ki te ka fèt. Gen peyi la, si yo jen fatra pou yo recikli, yo mèm monte ke kuzine pou yo transforme lan lote yi prodwi, sa solmante ka bari pil moun travay. Wè fatra kap, ka nou yi nou mba piye nan la, mè gen de peyi kote, gen de kompari mèm, Si yo jwen sa pou yo fè la jen aden, ni ap fè la jen aden. Wèm bon, sempi ekzamp. Men, le fèt ki pa kou ken kat ki kriye pou ankoraje moun vin investi nan peyi ya, men, nou oblije ap chita sou. Men, fatra ki ka pa bon, on, on sous e ou e venu kanmen. Men, nou pa ka fèl. E, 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 wèm ren, dok, pa an gen anken nan nan sa sa ki fèt. E, Mwen ba jom sezi ki on, on pe itan kwa Haiti ki son zile e pi la pech pa yon nan pi gro industri. Pa yon nan, nan pi gro e manvi di sous revenu pou an seri de moun. E koman pou let akite se prive kap fe la pech. Net san oken kontrol non pe itan kwa Haiti ki ban oportuniti sa. Mwen ba jom kakopwen baye sa. Bajam kakopon bagay za. Ok, moun, nan, moun koray, moun pestel, moun nan se moun kafu moun brok fotamara, i degaje li fe la pech li, li fe kob li, men le, le ta pa akadre moun kap fe la pech yo. Bajam kakopon bagay za. Wonek la li menm li prekwen ot li, li yal cheshe go poason li, pa kek ken moun ki di lan. Li fe kob li, pa kek ken moun ki di lan. Men ke bon, li moun il moun ito, potet li. Tout sa la don touye, oken ansurans, men par oken an kadouyman pou moun ki nan apèche an Haiti sa etonem, e et mbos ese yon an pwemi refleksi tab gen, mbos ese tab gen politik ki an kadri domen sa men, e an Haiti, malorizman nouwe ki e yi par gen sa, e se sa ki ferou di tè tou, a ke sa politik se yon apansè an realite? Basse, Plato Central bagan yon ki fè sou yon kom proje, te kage yon vaj ki fèt, e te kalite kwa fèt vreman nan yon, nan yon sens tre laj, E nou neglije la pech, nou neglije kesyon resiklajant d'an peyi, de deshe, nou neglije tout bagay. Men sa wese des opotunite ke ouwe. Bon, mba sur si yon kompa yi ki di ap resikle transforme deshe, mba sur si yon dil ap vinna, l'Etat ap akoye yon abraz abra, abra, abra ouver. Mba sur. Ou ap wè ke tel moman del la, Jean Foucault, l'ap dekouaje, se tounen ap tounen kou del teya. E pi fatra li menm ni rete la. Donc, malheureusement, il y a des opportunités qui sont nous là. nous. Il y a des citoyens, des jeunes garçons qui, qui sont dans l'école et qui voient qu'ils sont capables de faire un business à ce niveau-là. Ils ont des opportunités. Ils ont fait des projets. Ils n'ont pas besoin une financement. La banque n'a pas besoin financement pour ça. Mais qui est un gars fait un jazz là, qui fait un jazz pour la caille et qui parle un carnaval, il a besoin de sponsor pour Et c'est ça, il y a un mal qui gagne un pays. Ote sa ou pou nou jere pou nou fini pa ou goun an peyi. Enkouraje produksyon agrikol. Ki se yon nan baz. E l'Etat pa fe sa. Nan baz ou ekonomi l'Etat pa fe sa. Enkouraje dezem sektor aktivite ki se a goun e industri transformasyon. L'Etat pa fe l. Enkouraje servis. L'Etat pa fe l. Gade ki jan jowè la plen la pou an kesyon de telefon. Kou pa yon telefon. Pa gen, pa gen bon sinyal. Gen de, se, de operatèr selman. E yun pa volot. Donk, e lora de tou pre la kare voisin. Oh. Servis etenet ki apofya pa kamarad servis etenet ki apofya na Haiti. Ah. Servis etenet yo bay la. Mem sa kipi mal la Marcus. Imi yo baze sa Haiti. Se pa bon anok page. Mwen mkone se pa bon anok page. Se pa, se pa, se yo pa yopaka bo, yopaka, pab, yopaka pab. Yo pa ka pa ba ou bon servis la. Non? Bon servis la la. Men yo pa ba ou. Pase gon nivou pou yo kembo ou. For ete la. Men, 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 mba wakil. Pou informasyon pasi ki le yo kembe mm. la. Pase ma preansan ma vò. Gon seri de radyo. Gon seri de televizyon. Pa chemge probleme tenet. E ba yon konen. Pase, Makis. Mm. Soudo la ka ene peyi da iti. Se ne pot 5 boat ou n de gen, chak sopre youn pa volot nou. E ma preple m de gon jounaliste te nasyonal ki te truite yon lèl te di, me zami pa gen internet, maten bout repon ni di, epoute relèm pou mbo eten. Se pa internet lak pa gen nou. Se pa gen, se pa internet lak, yon gen yon se ba ou yon pa ba ou lèl. Se pa servis lak pa gen, me malèrezman tou. Mem si la ap malmache, yo ap manje la joun. Basse, ma kwey anse ma von. Onge, anse mwen la. Onge, anse mwen la. Ou kap ap fon plan ou mwa. Yo goun joun yo ap jewo, yo fe plus la joun la dan. Basse, ke makis anou pou ekzak ki sep. Nan tout peyi, jounen jodi a kap avanse, en ou te soti nan nivou sa, paske en de kon peye plan ou mwa. Se konsa le suppose ye. Lèkoun ya la ouvi njwen plan di goud, Jodi apage, pla di gout mba se sa kipi ki piti a ka 25 gout ou bien second gout mba konen. Mm -hmm. Gade ki kantite moun kap fe plan 25 gout ba jou? Il fini rapide. Li fini rapide sa ve di nan jouni ou ka fe 3 plan 25 gout. 3 plan, oui. Sou ba ili, e pi leta di se, chak mwa pou moun fe plan yo fiksel, os Etats-Unis apage plan jou, wap peye bil telefon nan chak mwa. Oui. Republik Dominikèn, mèm koutbo anko. Sou si gen lò tapen l'internasyonal wap fè ok. Oui. Mè, gen ge, ge, okantite megabit yo ba ou, okantite minit yo ba ou, padan mwa. Mè mm -hmm. Haiti, lò wè yo aranje yo dò wap fè plan 25 goud, wap fè 3 plan 25 goud. Gade ki kantite l'ajan yo fè non nan yon mwa makus. Mm -hmm. L'ajan yo ta suppose fè nan yon mwa yo fè nan jounè karima. E lò fè plan. Ou ka rete, ou rifreche, ou rifreche, ou rifreche, ou rifreche tenet la pa bo. Epi, i floup li desen bo, goun, goun lot uh, nat kom. Si tout fò, ou tap fè, ou tap navigè, ou te gen megabay. Mm -hmm. E boutè goun tire skop sou, sou balansou. Megabay la finit, jò sentè direktèman la da tchoup, i moulè ldo. Mm -hmm. Lò mm -hmm. alve rifè ou a zè ou zè ou konbyè. I pa fè sòs. Dok se, si, malouzman, mba wè ki sak fè li ta, pa ka pa wè. Mm -hmm. pa wè nesesite pou l'permet an nouvel operateur vin tabli kolon a iti poske wè wè nesesite pou sa, jodi a. Eske se yo menm ki pa ofritet yo, ou bien se l'Etat ki pa ouvri ba yo vin estale wè an a iti. Pase, o mwen fantagon toazem ki pou fè dwe sa wè premè yo, wè m sonje, lè te genyen e o debu kom sel vi ki vin vwa la apre, Il était seul metteur c'est se dit c'est celui qui vient faire le premier nuit parce que voilà, c'est toi bah tête chargé c'est après quelques -kè temps après réfléchir me dit qu'est monsieur comment on monte faire dans bah comme ça? Il pas fait ça, c'est compétition, côte compétition appel ou, ou pays ou ou Oui. Et on ou paye un gros et pas n'importe monde qui était fait un service téléphone dans moment. -hmm. Donc comment pour un monde pou -kè reler pour m'appayer? Mais c'est après quelques temps bien réfléchi ça me dit qu'est comment on fait sortir dans bah? Comment on fait dans bah ça? on me relais pour payé, ça veut dire autant me payer autant pour me relève que mon relève il pas fait aucun sens ça veut dire n'importe gens m'bouler quatre là donc ça veut dire le fait que quand a dit celle qui vient venir les un gens fait et comme celle qui devient voilà voir par la suite on mm -hmm. mille, parce que dit, vin, il y a une concurrence il a dit que celle vient il vient de un petit bébé il dit en, en mode temps pris souple. après ça il ouvre col Mè koun yon medis, el vin remplase vo voilà, la nan exaktman san ta preposye apreske. Mè, sa k fe sa, se pwase ke li gade an fas la, nat kon me pa inserye la bregle. E pa sa an kor. E pa sa an kor, se pwase ke nat kon pa avle nou. Se pwase ke gen de politisyen ki pa kreye kondisyon pou ke chak kopanyo fonksyone, jan ou dwe fonksyone. E jan ou dwe fonksyone a fom definil. Mm -hmm. Se suivan, de e... C'est en fonction de bonne qualité de service qu'il y a baisse population. Effectivement, c'est extrêmement important. Et dans l'autre pays, comment est-ce vous le marcus? L'autre une classe qui bas ou classe moyenne pour le secteur privé. L'État a L'État a bataille pour négler le secteur privé pas finir ensemble avec des classes bas pour ne pas faire des abus. Et chaque classe moyenne, elle a contrôlé pour ne pas payer classe classes pipa. La classe qui pipa, elle a vélu pour ne pas faire des autres. Ouais. L'Etat a kontrole tout, l'Etat a sou tout. Mm -hmm. Menon pe yi da iti, dijise l rentre premier sal fe, l achete responsable konate l la. Kache l ajan konta. Pa gen l'Etat ankon. Parce ma ple ansan ma vò, pou yon kompa yi aksep, pou yon kompa yi levon mate pou l pren desisyon, l jos monte pri servis li, e, eh, e, eh. fò vin ba yi eksplikasyon. Kwa ba yi eksplikasyon, komon fè monte pri servis la? A pati de ki son monte l, Sa tan san tan, ou yon dijisel monte, monte pou servis li. Nan figi tout moun epi. Pa gen moun kap kontrole. Si, moun gen kat sou telefon moun e Markus. Moun pa kal evon mate pou m ap jwen divers senti m ap, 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 ap soti la dan. Sou ki baz. Jodi a sen gouda le, demen sen gouda le. Yon rete yon ap depa chakob la, moso pa moso sou li. Fon vin ba eksplikasyon, son asosyasyon mal fete. Volo ap volo. <laughs> E mouni wap fè mouni foukou wap asan, mwen anpil moun kap zi, e ma akwis pa gen l'Etat, mwen pa katande lò ap zi, e gen, e, gen l'Etat. Men, kon le ve ou nan, l'Etat ka on, an mouvez Etat, men gen l'Etat. Pasè, ki jan, poukò pren lò le gen l'Etat? E sa mde a toujou apren, l'Ekolè e, sa m apren nan realite ya. L'Etat gen dè gò monopol ke l'joui. Seri mèm ki gò monopol violans, il fò violans an legitim, l'Etat bak a utilize violons n'importe ki jan, fol fèt nan kad la loa, pou l'legitim nan, e, e sak fè l'Etat goun apare ki ou le apare repressif ki se la polis l'armè, e, en kelke sot. E, e se la ou ka senti gyan l'Etat, paske sou al fò manifestasyon l'Etat ba d'akò, wap wè nan ki nivou gyan l'Etat. Wap wè nan ki nivou gyan l'Etat. Dezyem monopol ke l'Etat ju, se monopol e fiskal. Sa ve di L'État, c'est lui qui a prélever la taxe Même si dans la réalité, nous, on dit bandits qui prélever la taxe, ça veut dire, On a compris sur nous. dit qu'il va l'État à un certain niveau. Mais je dis, n'importe taxe que vous mettez là en Haïti. On pa pa hmm. pa ne va pas payer le long, on ne va pas payer. Ou ne pas payer, n'importe pas taxe que vous mettre Si l'État dit qu'il augmente la taxe, la douane, on sait que le produit est fini, qu'on peut utilisé. Eh bien, ou ne pourra pas payer Mais kounya là Si en termes de services qui supposent venir une population an, ou di part l'État, on comprend, je ne dis pas l'État, mais toujours gen l'État. L'État qui a un mauvais État, l'État qui a te plat, l'État qui a bouda Bouddha, mais il l'État. Et c'est ça nous faire C'est pour nous faire l'État prendre une forme de pas mm -hmm. balser ou sur l'homme seulement, mais nous mettre ton parole dans la tête de l'État qui ne se parole pas nous. E kom si l'Etat son kos an nom, ki chita an kot et an kon zombi, men kou nasen nou menm ki pou alimante l'avek pop pawol, pa nou pou l'kampen pou l'defen nou menm kom Haitien ki en apeya d'abor. Dok se sa ke li. Men zafè bagen l'Etat se jwè tu, tout ari se kan hait si konen gen l'Etat. Pase kou fwe doit nanje l'Etat tout bon. L'Etat a soti grifli. Ok, bagen l'Etat, mette nou an 10-15 la, din 10 wala ta ki paye nasyonel avèk zam namen, bwè si bagen l'Etat. Touta pa e l'Etat monte kontou. Men l'Etat li men li chwazi ki yes pou li servi. Li chwazi servi etranje. Li chwazi servi moun deyok e moun andan. Se sa l'Etat li men li chwazi. Fè men gen l'Etat. Gen l'Etat. <laughs> Jodi a moun nou <inaudible> kan l'Etat yo. Pa fè <inaudible> ou de nou. Yo pa repon avèk. Ou evantikasyon nou. Men gen l'Etat. Men gen l'Etat. Pa, pa jèp koman fè pa gen l'Etat. Pa gen l'Etat lè le, sa yè nou touta pè sa nou ple yè. <laughs> bon, fòkwen nou nou. An mèm tan. A bon, an ton parantez nou fè san vle. Nou fè san vle. Mè, lè tan yon fè kom sil pa l'Etat pou jè yon tèt ni tou. E sa l'Etat fè tou yi? Talman, yon la, yon pa bay popilasyon an servis, mè yon la paske lè pou yon pran, lè pou yon pran desisyon si yon Eta di oujans, ou deke se la ajan pou regla fè yon yon fèl, yon yo, gen pil poliside yon kap sekurise yon, Se ou men kap pale nan nou peyi da iti, legye ou reynyon ale chen etenasyonal, we ou sou tapi wou jop defile nan aeroport ou sen l'ouverture. Bon, an fèt, mwen men, jake n tap eksplike tale ya sou kesyon brigade la. Padak nou la, nan batay pou situasyon pa vin pi degenere, men moun kap manje la jan pou te baye servis la lpa baye li, faut le choix. faut le choix. Soit le bail service là, ou bien le quitter espace là. Ça et souvent, pas Marcus, même si vous ne pas le service là, êtes est très très arrogant. On n'est pas bon pas... Ça va exister, tout non On va faire et faire choix. Vous mm -hmm. ne pas jamais choisir de démissionner. C'est nous qui pousser ça. N'est-ce sans honte Même si vous même lui, fait 10 ans pas de résultat. La bret la. Li pap kite sa. Pase l bral zou, l el kite l la ki sa l bral fe. Kom si mwen responsab, mm -hmm. responsab de enkompetans neg la. Mwen responsab de kote irresponsab neg la. Mm -hmm. E kom si mwen responsab de enkapasite neg la. Neg a bral zou, ok, ou di m, pa nan boat sa, e demen sa mbral fe. Sa ti si moun mwen bral manje, e men al fe moun ba ek waka fe. E baba moun nan fe. Baba moun nan fe betit pou mwen. Se pa sinik. Mais va le droit à Timon. Encore une fois, parce qu'on a Timon, on est obligé d'entrer dans une boîte et puis on pas de résultat, hmm. mais on était quand même. On mettre la vie, combien de millions de personnes, on ne pas parce qu'on n'a pas résultat, juste parce que ou un petit acte madame. Mais tout le monde a un petit madame. Et ça, que pas un petit madame, on un grand frère, on sait compter sur lui. Donc tout le monde a une responsabilité. Tout le monde a une charge. Mais les lui même Pouye mè salre ale, lèl djou kon sa ke, mwen chèm gen responsabilite, ge mwen gen madame, mè peyi pa foksyone kon sa. Ou nou mwen bwa tou pa kabay rezultat, ebyen, eh fè kon fè es. Se pas kon gen pitit ak madame ki fò apri tirikò. Fè kon eh, fè es, bien sur, apri tirikò. An pil fwa, fwa, fwa sa moun nan pre kom eksküz la, se li mèm ki ta supose rezon pou kite espas la. Bien sur, d'akwa, sanpou sanpou sa mè avekou. Lèk sou kon minimum diyite, sou sensib pou imajou, sou kon nou gen fami, wè tirikò. Men, kime le negi se a djignite koun ya? E se se la pou sosyete a gen problem. Non, ou ka sezi yo, men madam negi la di, kote l prali. Lèl ki te job la, kote l prali. <laughs> <laughs> ou ka men madam negi la di, kote l prali. Defwa, defwa, makus. Mwen konre te m di ken. Eske le negi yo leve yo met kostim sou yo, madam yo fet si bizou pou yo sou tek bouch. Bonne journe, chéri. E pi, la le yo travay. Afen ti... Le negla vinil dil fatige, yo fè masaj pou li basèl sou travèl. E eh ben, eh, madame nan konè sa negla apregle anpil fwa e. Madame nan sa kempotan pou li anpil fwa, oube mari atou, pwase gen de koup se fia kal travèl. Toutan negla apapreskreglen etou, pwase fon gade en fèl slà. Yon konè sa lot apregle. Men, depi la jan entri. Sa eh, si. Meti, oui, nou nou koul cool sou tout bagay. E la jan bezèn pou nou woulè. Depi la jan antre, nou koul sou tout bakay. E kousa baye la laye laye. Dok, wii neg lala la l travay eh? li pa bre glanye, men kime li madan, mi depi la jan antre. Mem jantou, fam nan l travay li pa reglanye, lalout mm -hmm. wien la kali, kime li la maril. Depi la jan 40. Patrice, wajoun deside fe peyi? Gan pil mounou wè gonfle nan brat letay yo? Jou nou deside fe peyi, jou ge travay vreman? Ba kache dougason, a yisi ap kou gite a yiti. Mm. Se pa yon sekirite kap ka mette yon deyon nou fwa sa. Se la sekirite sou tout fom. E, yon pa mda kou avon se nou. E, sekirite non? a. E, sekirite a pa selman kout bal nou. Mm -hmm. Mou nou pa kouman yon sa. E, sekirite a depase sa. Oui. E, chou gen travay nan peyi da iti. An pila iti ap kouri. Yon pa yo ap kareta iti. Yon ap di peyi ato di. Ha. Ah. E, yon bon, goun bon pa ruse. E, yon bon, goun bon pa ruse. E goun pil a Yisenk parouche. So. Ben, ban, bouke sa en pi l fwa, naba chete figyou Yisenk, voun di, Yisenk son bon pep, Yisenk zepa parouche so, remen travay, ki kote fè etude nou e bay sa? Ki kote Yisenk remen travay? Men ba wèl, men baka di, men baka wèl, tout ki defak ki demonte Yisenk telman remen travay. Bon, ban, wèl, nan soute men plen leopat, alè, tèjè kon sa. En pi la plen, C'est toujours plein pour le travail qui est produit. Oui, il y a des Haïtiens qui remettent travail. nous pas générer... On Vous comprenez Il y a des Haïtiens qui remettent travail. ok eh, y a des gens qui remettent travail. Il y des gens véritablement aiment travail. gens qui ont vraiment un travail à mourir. Et Mais... Quittez-moi ce qu'on peut dire. Ou alors Pendant que... En pile de nous même pas bon tout nous critiquons la classe bourgeoisie dans le pays d'Haïti. Qu'est-ce vous Marcus, fais fait expérience ensemble avec vous, c'est mon depuis 3h du matin sous des pieds militaires. Vous travaillez en pilou. Bien sûr. On ne vous avez volé dans l'état, mais contrôler le business. You. Présent dans le business contrôler to tous si ces détails et pas mon monde qui couche à dormir. Vous avez vraiment. Vous avez vraiment. Vous vraiment. Vous avez il Vous avez dans l'État. Ils ont juste passé Vous M kon sa. Yeah, yeah, yeah. Me ge an pil nan yon baka chedou ki kontole chak santim. Yo travay. Yo yes leve bonen. Yes e, yes. Markus, jou ge travay nan peyi da iti, aisyen ge pou plenye. Pase aisyen reme pedi tan. Nou pedi tan pil, Markus. Si nan yon jou ne ge 24 ad tan nan, nan peyi blan idou time is money, nan peyi da iti tan man bakon sali. Nge presyon 24 etan to long pou bon nou l'trop. Fyo ta retire la dan an jounen ya. Pase, gonzami, ki ta pal ansama vek nou, e pi, mtouve safani, mtouve mm -hmm. mtouve safani, se ki sa, mtou ti si moun ki kage, 3 an, 3 bon, an kon sa. Mm -hmm. a, ti moun 3 an, ina ki ndegaden. Mm -hmm. Ti moun nan pa kon leson, Direksyon l'ekol la ou mwen klas e, e profesek nan klas la, ken beti moun nan, kon tem yo kon employe, yo reten nul pou dezen tan. Dezen tan? Ouwi. Sa ve disi moun akide moun vin pral la, la iner, la, la vin pral la toazen. Sa seman ganyan pa v. Se tou ap tan nou ganyan. On ti moun toazen ou makis. Kopren bien. I pa kon leson retenu. Retenu ret, pou fe ki sa. Ma kle ansan ma vò, pe yate ge travay, moun kap vin chachet si moun nan, gontan pou lal travay li men. Gont lè pou bus la pase pou l'pase bran. Si l pa ge tan monte bus la, se ou bel pral pran, ou bil ap chachon lot moun el pral depanse plus l'ajan pou l'alè kote l pral travay la. E lèl anre ta tout nan travay li ya, y ap touche chak gen minute sou li. E moun ki pou fè se atou, l tap ge plis travay pou l fè. Pase l tap ge plis bil, bil chak mwa. Ndou nou tro, nou alèz nan peyi, an alèz. Komprenn byen. Pase, bon mzon bagay. Nan lot peyi, yon ti moun foun de zord ou bien eh, li parkon lesan, yap vron not bayi bagan. Par Pase, profese a li menm yo kipe, i ge bil pal bol pe, li ge pitit pal bol jiri. a fait des états dans la coulée l'école là avec ti ou a regardé, m'a regardé puis retni les parents même fait des états chita pour obtenir Timouna comme délicieux Mais c'est quoi? Moi, je pense que les sanction important dans le cadre de l'école parce que Timouna a nan obligé lever s'ils font bagay qui pas normal et qui pas bien. Et d'accord. oui, bien sûr, il faut gagner des Mais nous qu'a toujours Envisagé d'autres formes de sanctions pour ne pas paraître perdre du temps et là vraiment d'accord ensemble avec vous. Mm -hmm. et parce que c'est pas deux heures temps pour aller faire une son en réalité parce qu'il y a des que me connais peut-être que ça marchait pour quelques graines mais puis il faut l'adresser je pas ça marchait pour eux je pas ça marchait pour eux parce qu'en plus il faut pas une leçon ce n'est pas un problème de leçon va montrer il y a des problèmes personnellement il y a des problèmes de, de déficience intellectuelle il y a des problèmes peut-être qui doivent être que psychologiques que l'école ou bien parents par, un, par un mesure pour le diagnostiquer ou bien pour le faire diagnostiquer mm -hmm. pour le résoudre qui fait que et problème il y a des gens qui ne sont pas en paix à l'école, il y a des gens qui ne exemple, jamais concentrer, et pas que tout le monde sont pas intelligent, mais pas qu'à concentrer son sujet. Donc ça veut dire, le problème est plus psychologique qu'un problème, -moun nan, comme si nous n'avons pas sous de ça, ou bien pas le temps pour apprendre. Donc, en plus, c'est moyen se moyenner pour découvrir ensemble de problème, pour essayer de résoudre. Et puis, il n'y a pas aucun côté pour que tout le monde toute matière. Sa, Sa ki okay. arrive l'adapte l nan yon, ni pa adapte l nan lot. E se la ou kesyone sistem edukasyon. Non, nou kon sistem edukasyon, Marcus, ple sevel, li pa fe sens. Pase, si wap pa aprenon moun, si wap aprenon moun, Marcus, epi demel mm. si ma pa ka iti l tet li, me chwe an tanke profese. Si wap aprenon ti moun, epi demel pa ka iti l tet li, me chwe an tanke paran. Et c'est ça qui a passé là. Le problème qui est dans le système, c'est que nous pas créons un système avec plusieurs canaux, comme on dit dans na le terme, pédagogique, mm. des canaux de réussite. Donc, ou canaliser chaque timoun en fonction de compétence que le gagne. Et l'élite suivant modèle de réussite en fonction de aptitude, capacité, compétence que l'a e développé. Donc, timoun nan, gède timoun, n'est pas de Jean Viril, c'est mathématique. Mm -hmm. N'est pas de ça, gède, n'est pas de ça qui est mathématique, qui peut être devant le bâton chocolat. Men pou re, e resite yon e, lotba e let pa wakèr, li pa kapab. Gèlè e ti moun nan li men, tout sak bioloji, tout sak elansal kale. Jè sè depi a la baz pou kanalize ti moun nan, epi li siv men cheminman sa jiska skè li ven an profesyonel pi devan, e ke li rewisi nan domen. Donk, mè men, men baronè, fok chak joun apou metan kesyon sistem edukasyon an. Dabor, fol pi pratik, paske jodi ya se la pratik dabor, Et il faut pas de la pratique d'abord, la pratique surtout. Mm -hmm. Et on le dans la théorie, théorie, théorie. Ensuite, il faut nous canaliser tout le monde depuis à la base. Ba, C'est deux choses fondamentales. Il est fondamental après qu'on finit apprend de tout le monde en lit et en écrit. Honnêtement, depuis longtemps, temps, je pense que l'école obligée tout le temps ça. L'école classique. Je pense que l'école classique a trop classe. Pour moi-même. Je pense que mon bouquet a 17 ans. Disè ta pa pren ki sa? Mwen bon, deyo, la game franse. Disè ta pa pren ki sa? E, kaon a bo fimi an prison. Mwen mbo se trez... Mwen mbo kou, mwen mbo kou ma kous. Mwen mba di pou moun pa, pou yo pa fe kous al ekol. Mwen sak kesyo de literati fransez la, mwen mbi rel, mwen mdounel, mwen mba we sasli. Kris boulit mwen. Non, men li ka la. la mwen mba di, di li ka la. Men, non, tendi. Li ka la... Mwen mba di li ka la. Mwen mba di li ka la dan. Ges awele obligatoi, opsyonel. Li ka pas obligatoire, mais li option parce que si mon a décidé si c'est littérature de l'homme pour la poignée, littérature française, pas de problème. Là, l'alé la française. pour lui, la française. Là, l'alé la française. Bon, m'zon bagaye. Bon, m'zon seulement dans le pays d'Haïti, ou abjè non question, ou baïk le littérature française. Est-ce que m à la France, comme littérature haïtienne, ou m'brale j'en littérature haïtienne? Et dit, jusqu'à présent, comprends que nous tout ensemble à ma colombe. Nous pas décidé de voler. ak pop zel nou, nou kom si, jiska pre, son gomba gaye ki kenbe nou, gen ou pa ket moun la, ki fon pa ket travay, nan lis 3 peyi da Haiti, apren ti moun yo pito, ou seri de deklarasyon, de salin, de fem, si ou mette ou sou tablat, Haitien apren konsyans de etal, men, lom apen ti di el 8-14, moun fe ki sal 8-14, la bon di papa Matus? Non men, e, ou e gonzami, e sa mbral di la, ou e gonzami ki tan dil, ou pa ka neglije kultu genyral, sou e pandan, men sa mpansi Men gen sa ki esensyal. Gen, gen de literatü, sou permette men, gen de literatü ki fransèz gen haïsien. Mm -hmm. Ou kapap toujou, metè nan kouikou lom, e ke literatü haïsien nan obligatoa. Sa ou pa men gen deba sou sa. Non, pa gen deba sou sa, mdakon. Et li li obligatoa pou etudye plujer jenerasyon nan literatü haïsien nan, ou pren tan pou etudye yo. Bakwèm se ou pase sou yo, non? Mm -hmm. Ou etudye tout jenerasyon yo. E, e paralèlman, ou ka toujou gen yen, literatü fransèz ki opsyonel. Alo ki, oui, oh, opsyonel nan sens ke li son opsyon. Pase pabli e pa gon sel foma isen, pa gon sel tip de paran. Ge paran ge vankan a Frans. Ge paran ge vankan ekon kultur. Kis si tabre zan mdakon, me yo pa kapen pou ozen nou. Non, mi, non, se sa mdakon. O liye de literatü fransèz, preferè yo te fure nou pa Etats-Unis, an. Pa fère se sa, sa o te banou? Paske bon, kade relasyon Haitien oui. seman vek les Etats-Unis, pa fère se anglè o te fonse nou pale? Bon, mwen mèm sa se pozisyon pa m'tou. Ypè mm -hmm. nan mèm dousa. Mèm pasè ke avek jan, fan sou se panse Haitien pa rapor a Haitien kwen de gen nan komanseman 20èm siyek. Eksatèman! O tjan gwen Haitien an 2024 ki gwen kote la bgade. Ou si wos eforme Haitien an fonksyon de possibilité que quelqu'un a dans la zone ni et côté la possibilités Qui possibilité a-t-il dans la zone? ni y une possibilité pour le Chili, il y a possibilité pour le Brésil, il y a des possibilité pour le glisser avec Donc, par rapport à ça, je suppose que l'espagnol est important. Mais le plus important, côté haïtien, c'est toujours réveillé à lui-même, qui c'est les États-Unis, ou même pour le niveau micro, ça veut dire le niveau grec-haïtien, Il faut que y ait plus de rapports avec l'anglais. Je dis pour moi même il presque obligatoire. Et koun y a la mèm, koun y a lop ralive nan nivou kou gen responsabilite nan peyi ya, ou dwe gen rapor avèk an Anglè, pwosè ke le komers internasyonal Anglè son bazis ki important, et la politik etranjè, politik inter, au nivou internasyonal, anglè important, et lè nou gade kantite moun ki pale Anglè apre mandarin, nou ap gade ki po akèl gen au nivou mondial, mm -hmm. sa ta dwe fè nou komprèn ke Anglè a jodi alivini, beko plus important ke Fransè, Parce que même français a pas besoin de parler anglais aujourd'hui, parce que pour exister dans l'Union Européenne, il y a besoin d'anglais. Et pour mm -hmm. traiter avec l'Amérique, il y a besoin d'anglais. Chinois a besoin d'anglais parce que l'a fait commerce avec Etats-Unis. Ou ça a besoin beaucoup plus si l'on parle anglais parce que l'a fait quand même l'on a rapport avec Etats-Unis, l'a suivi Etats-Unis, l'a fait commerce avec Etats-Unis. Faut que l'on parle anglais, qu'il vous dise mais qu'est-ce que l'Etats-Unis a préparé contre lui? Parce que les, les grandes puissances y a des questions d'intérêt stratégique tout. Donc de ce fait, anglais a un important... Mm -hmm. Lòk Jodia nou mèm tou, nou bak a rete kom Sintadzou e nap pale fransè sèlman. Bon, mwen mèm pale fransè. Mwen mèm personèman, mwen mèm pale fransè. Mè, mwen mèm kon realite. Anglè a fòm nè pwis rapò avèl Jodia. Marcus. Non nèsesite. Marcus, mè ap lè ansè mè avò. Yon moun ki sòti an Haiti, ki ale os Etats-Unis, wè plou jwen moun ki pale espanyol, wè, oui, ke fransè a. Wè ap jwen moun pale avò, nou? Mwen mjwen den moun ki di yo apren pale franse. Le yo rive os Etats-Unis. Gan pila Haitien nan kominote, yo di Haitien pa pale franse san mavo, kreyol yo pale. Et nan institisyon pase, pase jounen joun di ya, yo mette jiska to a lang, franse, e pa franse nou kreyol, espanyol, epi anglen. Gide kote ke ou ale, ou ap jwen moun ki pale kreyol. Si ou pa jwen tou yo kapab,

plus mba di moun ki nan koti nan Eropa pa e de Haiti nan. Me wap jwen plus moun kap voye la jan an Haiti nan zon sa yo. Nan Amerik la. E mm -hmm. so kompren samzou la. E pi tou, se si tout fwa ou soti nan peyi da Haiti, ou tou pale Angle, li yon ti jan pi fasil pou ou si wale nan Amerik Latina menm si yo pale Espanyol, mm -hmm. ou bien ou rentre Etasuni, pour jouer notre petit débouché rapide. Rapide. L'agrandissement est tout qui est important. Extrêmement important, ensemble avec question et, et, et business qu'a fait au niveau international. Ou arriver en France, on a besoin monde qui parle anglais. Ou arriver en Chine, même coup de bois, parce que tout le monde a besoin de discuter. Et on pas même se parler en anglais, comme 6 pilgramme, mou... de grammes, etc. On va parler en anglais. On va parler en Chine. On va parler <laughs> Pase yon nan bagay ki gen nan angle a gasom Se depou kapap defon tetou Ou di son bezwen an Ou tan desa yo djou la Epi an avanse oui. oui. Yon nan bagay Amerike yon gen la kaili Lit chway pou l'kompren mm -hmm. Apre lòt gwo zizi Parati patata Yo kon koman yo a jiri sa Me franse a li men Fos zizi <laughs> Bo defon kon ap gade de haisyen kap dijon lot Aïtien ou pa pale Fransè. Men, alafè nan peyi d'Aïtien, nou pale Fransè, se pa pou pèm pe met peyi avansè ver lavan, la non? Men son fason pou ke nou kapab fè zizi zi son lot. Montre lot la l'pat nan go l'ekol. Ki yè e souye. Imaginou ou paret non bak ma. Son Marie, eleman so? pou stigmatize, fè diskriminasyon. Oui, ou paret non bak. Konstitisyon peyi adige de lang ofisyel. nan fich wap rempli ya, ou ekri lan kreol, lor ive sou kes la, kes se ya la dou, bie kes se ya dou, sa sa ye, sa ou ekri la. A se kwa l'istwa? Ouais. Ou ive nou biwo, ou pale kreol, mwen mou ive nou biwo, an pale franse, yo ap gade moun l'ot fason pa rapor an san avek ou men. Oui, oui, oui. Se kom si nou itilize lèm, mwen mou itilize lèm. E yon pili pou fizi tout pa rapor, nan ba e sa, se ke, men moun sa ki ive nou mili oufisiel, mm. li pale franse, apil fwa Sa konrive tout. Mè genè mouni diskriminasyon e prejuge, sa son l'ot istwa. Mè lè ou bez un koza an moun tou. E ba valra le franse a nou? Nè lè nga bez un koza an fòm, e ba ekre ou bon kreol al valra le pou sa la pdi a frapi fò. Bon mzon bagay an kon. Mwen lè politisyen bezoun e popilasyon e bezoun e popilasyon apou so apou soti pou al manifeste ou bien pou votel ou pap chanm mwen li devan pepla pou la pale franse. Chanm e makis. Koul kreol! Nè ge ba fè ouè sa ankon nou? Ou konè, ba pou ekzamp, diskouèt ga ou le blantè fèr dènyèman nan Assemblée Générale Nasyons-Unis. Nasyons-Unis? Anpil moun re e, men diskouè. E yo men diskouè par apwa posisyon monsè pran. Mm -hmm. Yo men diskouè par apwa riske monsè pran. Men gen men, men, moun yo otan ray diskouè par apwa ou fèt ke monsè se fransè seman l'pali. Wè jò di asò nè kap amuzò pale fransè avèk ayisyen sèlman, pè populasyon an, sobe zyon bab joun nè non? A, ayisyen pa pale fransè. Non men, sobe zyon bab joun nè non? Kitè mèk si kon bagay kè? Lontan lèk a sèvi pa jò di an, non? Mèm kwa nan sèvi? An, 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 pou ekzamp. Pase, lontan lèk a sèvi, pase te gen plis lèkol ki tap fonksyonè. Nou kè lè sou sa. Lèkol la, yo te pi strik sou li, de fwa pa jou. Nou kè lè sou sa, pase nan manifestasyon, Bel bagay. Men, Marcus, si wap foun diskou pou Haitien, se pa salman pou Haiti, wap fel pou Haitien ki nan diaspora. Pi fò, moun ki kite peyi da Haiti, ki nan diaspora, yo pa nan kontinan Erop la, kom se blok sa, e, ki pale en pil fransan saman vek Afrik tou. Eso kompren? Mm -hmm. Moun yo pale Espanyol, yo pale Angle, yo pale Afrik, Mm -hmm. epi yo pale kreyol pa gwa yisik pa pale kreyol yo moun ki kite peyi da itik te koun pale franse li vini os Etasunil travese nan Amerik Latine li pa jwen o moun pou ap pale ansan mavel tan zantan franse ya bliye blizye mou me kreyol la gasom la bdifisil pou retirel nan li nou kles ou sa la pou bran tout bagay Kounyan la, londe bak en a Nasyon Zini ou fon diskou an franse. Aisyen kon z'Etats-Unis an yon, yon pa brezke kompren. E Aisyen ki fe pitit o Z'Etats-Unis l pa pale franse. La pli pala dan yo. Pa pale franse san mak pitit yo. Se kreyol yo pale. Yon pa bezwen franse an an konteks ap evoluye an non plus. Yon pa, yon pa bezwen pou ki sa. Non, son realite, yon pa bezwen vreman. Men li bezwen kreyol la baske kreyol la li su a, e, a 100% ke tout Aisyen, menm sou pa pale kourabman men ou, <laughs> ou, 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 ou kompren kreyol la. Ou comprenne, ou chercher chercher défendre toi avec. Yemam gade Garsel Beauvais. C'est uh -huh. une actrice d'origine ha haïtienne, qui est américaine. Uh -huh. Qui joue dans un paquet de grosse séries. Et hier moi, elle a parlé. Ou elle a goumé pour lui dire faut qu'elle se sorte à le voter. Mais elle a dit il faut qu'elle se sorte à le voter. Elle dit il faut qu'elle se sorte à le vote. Mais elle pa n'a pas même gade sur ça. il continue à parler malgré qu'elle n'est pas clair. Mais elle n'a pas faire le français. vrai, mais Elle n'a pas fait le français. <laughs> E mwen menm kari se m konbran. O. Oh. Konbran tout sa labdia. Dok sa vezi ke, jodi a fwande gade situasyon, pozisyon geografik nou konteks rejonal la, fek ke nou oblije, pren espanyol la pou sa liye. Pase nepot jom vire kou la, Chili, e Ameriki du Sud lan, e der donouan de la, la kare voisin, espanyol. Imagin nou gonti espanyol pou a 50% y ven nan nepot ki peyi kon sa. Wap defante a tou? O. Oh, a y se ki soti Chili, Brazil, e, e, e Argentinio. Se vre ke Brezili men se poti gen, men moun ki soti Chili yo, moun ki soti Republik Dominikèn ki fon pil tan, ki pase pa Meksik ki rentre yo. Gan pil biznis os Etats-Unis. Moun yo pa pal Anglen la, dan se Espanyol. Yo pal Espanyol, Marcus. Yo rentre, yo depose CV yo, yo pre yo nan travay la. Men sou pali Fransè. Ki sa Espanyol la pre al kopret de Fransol la? Oui, mais il faut dire à tout que c'est pas dit, il ne dit pas que nous avons parlé français. Plusieurs langues, non, nous pas dit ça. Non, mais l'homme parle français, l'histoire a tout en plus. Parce que par exemple, il faut tomber finalement. Et l'histoire a tout pour moun gens qui dans milieu intellectuel, parce qu'ils ont un boost d'études coca-juvenes. C'est Belgique qui est au niveau, c'est la Suisse qui est au niveau, c'est en France qui est au niveau. bon pour ou même qui étudiez déjà qui comprennent la langue française. Et il faut bien le et valeur que le gagnant pas plus On langue son son debouché, son en langue sont outils pour communiquer sont atout qui permet que aux jeunes bouchées, sont atout qui permet que renforcer les liens des mondes sont atout qui permet que ou bénéficier d'un bourse d'études ou renforcer les capacités intellectuelles ou étudier davantage et même autant que l'important, vous pour garder l'autre langue yo, tout par rapport au contexte qu'il y a tant pour espagnol aujourd'hui qui est extrêmement important parce que en plus nous rêvons à Haïti et rêver États-Unis mais An e fon pou nou ve Etasuni an, nou kon a fon 2 an Ichili, nou fon 2 an Nicaragua, Mexique. nou fon 2 an... E... Meksik la. Meksik la? Bon, Meksik lan li men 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 sa, sa ou koun ya al klenk koun ya. E sou te pa l'Espanyol peut-et de fwa ou te Meksik? Ou te ka fon 2, ou te ka fon 2 jou rete toujou ou suivi? Oui, ou te ka cheke ti travay wan atan dan, cheche mm. meto legal. Mle kol tou, teke nou a le ponon ti tan, ou preparo, e pi lor komanse gen mwayen, ou travese mm. fon ti yan. Le Exactement. Donc, a et ça ja, Et ta l'Angleterre jodiya. Angleterre, Il est obligatoire parce que grand puissance qui est hmm. puissance les États-Unis d'Amérique, c'est anglais elle parle. Et grand puissance qui est le Royaume-Uni, c'est anglais elle parle. Clair. Et ne prend deux puissances ça, c'est deux grandes puissances économiques, une au niveau mondial, l'autre là surtout au niveau régional. Donc ça veut dire, s'ouvre les sorties terre tout beaucoup plus ou pas négliger anglais donc, Ça, ça est extrêmement important. Angleterre qui peu important. Ma lit déjà garçon. allemand allemand de allemand facile des en m'a mais oui mais et ça passe, c'est que famille linguistique là allemand comme si langue allemand et dans en Europe du Nord partager même famille linguistique avec les donc pas l'allemand facile pour parler Danoual, fasil pou pali syudwa, ekosalye. Dekse... An kote eh... sa antonyo? An kote sa antonyo, an aton danou. Sa antonyo antonyo yo, men pou nou men, ba la difisil. Men sou moun kapal alman, toutan mye. Ouwi, se toutan ton kapal le plus lang. E pi bon pou, ou oui. ka oui. ale nan dives peyi, ou ka pa chway e, pou jwen dravay tou nan dives peyi, sa depan de ki rev ou gen tou. Sou gen biznis ou pral fey. si ou kal dravay nan organizasyon, sa depan de kote yo ap vo ou la, bon, chak lan ou pale, gon opotunite an plus, mba se sa. Marcus, denye mou pou nou fini, gason. Bon, te toujou an plezibou ke mwen e fè emisyon ansam avèk ou mwen fouko pou mwen pataje mm. e ansam de formasyon, komante, analize, kek pwen an e aktualite ya, e se toujou avèk an pil determinasyon ke nou fè, lè nou panse ke l'pap fayi, Deme, e nou espere ke nou gen la vi Nap la, la pired Exactement, mersi tout moun Ki tap suiv, radevou kase Talè konsapou yo lot edisyon spesyal Bon la jounè, babay M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil M prale, men M ap kito na bra pa pa bodje Paske se li menm sel ki kapab proteji ou Ba ou la vi ak la sante Bojou bojwa tout moun Nap kwa zi nou lot videyo, ou revoar